mes amours, jodi a mwen vini avèk yon resèt pou nou, manje lakay, manje peyi nou. Depi nou wè kalalou, nou gentan konn kisa k pral fèt la. Se yon ti diri a kalalou epi m ap mete spinach, nou ka wè m gen spinach, mwen gen tomat e mwen gen yon ti pwa. Sa pral depan si w vle itilize sa w vle itilize ladan nou kapab. Sa se yon kokoye. Ok, epi mwen genyen bè ti malis. Nou gentan wè sa se manje lakay ki pral fèt la. Ou menm ki ta renmen gade videyo an, fin gad videyo an pou w ka wè kòman mwen fè li nan fason pa m. Yes! Mete chodyè m byen cho sou dife, apre pou m lage yon ti lwil. Ok, mwen kite lwil mwen byen cho. Apre sa, pou mwen mete yon ti epis fri ladan. Ap kite epis mwen byen, byen, byen fri pou m ka ajoute pwa. Ok, n ap kite pwa a fè yon ti fri tou piti. Pou nou ka ajoute tout bagay nèt ladan. Jan m di nou an, mwen pa bwè anpil lwil. So, m konnen gen anpil moun ki pral di lwil la twò piti. Non, lwil la pa twò piti paske moun lakay mwen pa bwè twòp lwil. Ok, nou ka wè m ajoute kalalou ladan ni. Epi chodyè isi yo tou pa vrèman bon. M pa konnen si yon moun anba videyo a ka di m kote m ka achte bon chodyè. Paske nenpòt sa w ap fè, yo toujou brile pa anba. M ajoute tomat lan. Sa se spinach lan. Spinach lan te nan frizè, so e se sa k fè nou wè li di konsa. Apre sa, m pral kouvri l pou l ka byen kwit. Ok, nou ka wè m dekouvri li, m ap tcheke pou m wè si yo byen kwit. Wi, yo byen kwit. E m pral ajoute ji, dlo kokoye, lèt kokoye. Ok, ou menm ki vle fè manje a kokoye, make sure nou kite kokoye nou byen, byen, byen kwit ladan. Nou wè m ajoute yon ti dlo tou, paske kokoye an te twò piti, so ou oblije ajoute yon ti dlo. Epi m pral ajoute sa ki pou fè manje a gou. Nou konn ki sa l ye. Paske se manje ayisyen k ap fèt la, manje peyi nou. Nou ka wè m pral ajoute ten a pèsi. Ok, make sure m lave li. Ok, nou ka wè piman pike. Mwen pike jiwòf ladan. Mwen m lage yon ti moso magi. Nou pa manje magi tou. Magi yo tou pa bon. Si ke mwen goute li, mwen wè l pa gen sèl, m ap met yon ti sèl, m p ap ajoute magi. Nou ka wè m ajoute yon ti bè. Mwen sèvi avèk bè ti malis. Apre sa, m pral kouvri l pou dlo a ka byen kwit. Ok, m pral lave diri an. Nou ka wè diri an ke m ap montre nou. Ok, nou ka wè dlo a byen, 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 byen bouyi la, byen lage. Paske sonje mwen te mete kokoye an, fòk kokoye an byen, byen kwit. Fò l byen kwit anvan w lage diri an. Ok, mwen goute l, mwen wè l manke yon ti sèl, mwen mete sèl lan. Jan m te di nou an, m pa manje magi. Ok, m pral kouvri li. Apre sa, m pral lave diri an. Fòk diri nou byen, byen, byen lave. Mwen dekouvri dlo a pou mwen lage diri an ladan li. Ok. Pa twò brase diri nou pou diri a pa pat. E diri sa m sèvi an, li pa bwè twòp dlo. So dlo sa sifi pou li. Ou wè ke m ap pike l tou. Lè w pike diri an, li vrèman bon. Diri w ap soti antre de. Li p ap ni pat ni grennen. Montre kòman nou wè, dlo a bèl. Sa vle di ke manje sa tèlman, oh, manje a pral gou. Ok, mwen dekouvri l. Dlo a gentan sèch. Sa vle di lè dlo nou gentan sèch, nou konn kisa sa vle di. Fò nou al toufe diri a. Ok, se a sa mwen toufe diri. M konnen gen moun ki toufe diri avèk sachè. Few moments later. Li dekouvri. Ok. Èske nou wè kòman l bèl? Diri m gentan bon, diri m gentan kwit. Yes. Sa se diri lakay. Men diri a. Boom! Ok, ou ka fè l tout jan w vle, tout jan w vle, ou ka mete nenpòt sa w vle ladan li. Men mwen menm, mwen deside pa mete nenpòt sa m vle. Ok, se sa m vle manje, se li menm. Tout sa w wè m mete ladan nan, se paske se li mwen te vle manje. Thanks for watching. Thank you. Bye.